Over there, or you just? Yeah, I just looked. I just looked. It's not gonna be just right here. We got to put all the way up there. Secondary canal. I know. We can protect it. I know. He's good. He sends his love. He sends bon kouraj a ou menm. Li di, kontinye fèm. Li pa te ka la jodi a, men li di m pou anbrase ou. God bless you too, Pastor. Ankò maten, se yon privilèj pou ke nou kapab avèk anbasadris nou, anbasadris Kanal, e ke se sa li ye, ke twofe a prepare pou, paske she deserve it, li merite li. An jeneral ankò, li la ankò pou ke nou evalye rès travay ki rete nan moniman istorik lan, nan Kanal pou dè jenerasyon an, paske an jeneral, jan nou di l lan ke travay yo avanse, se vre, men nou gen rès gabyon ki dwe kontinye, nou gen ranblè a ki dwe kontinye mete, e se sa, men poko gen mwayen, paske gen anpil vye divèsyon k ap lage pou dekouraje nou, men nou di non, nou p ap dekouraje, okontrè, yon fwa ankò ke sa mete enèji ankò nan venn nou pou ke nou avanse pou peyi nou. Se Ayiti, aux Haïtiens, there are no better place than home. When we eat home, we eat the great food. Sa vle di ke lè nou manje lakay, nou manje bon manje, e se sa travay la ye, nou travay pou dè jenerasyon. Ankò ke nou fè apèl a sipòtè nou yo, pou yo pa dekouraje, kontinye rele, kontinye sipòte KPK, sitou ankò moniman ke nou gen anfas Repiblik Dominikèn lan. Yeah. Yeah, se vrèman enpòtan. So, yon lòt fwa nou la jodi a pou nou gade travay la. Nou deja achte 10 kamyon ranblè. Nou la pou nou wè ki lòt bagay nou menm nou kapab fè pou nou achte plis kamyon ranblè. Se n ap bezwen omwen 2500. M te anonse sa. Nou bezwen 2500 kamyon ranblè. Si w ap koute emisyon sa, mesaj sa, please, rele komite kanal la, rele Pastè Moïse, tout komite a, epi sipòte yo. Nou bezwen 2500 kamyon ranblè pou Nou bezwen 200 kamyon wòch rivyè pou fini avèk gabyonaj la. Yeah. Paske gabyonaj la dwe fini anba la, n ap bezwen omwen 36 mèt. Anlè n ap bezwen 14, e nan bò sa n ap bezwen 8 mèt. Priyorite a se kisa? Les deux sont priorités. Men dabò se ranblè a pou nou mete, epi apre sa ke pou gabyonaj yo kapab kontinye. Ok. Ok. Nou la, epi m vle di yon dènye ti bagay. Pa dekouraje. M konnen nou nan mwa sa yo, nan semèn sa yo, nou konn tande ti pale de kanal la. Pa kite ti pale dekouraje nou nan E pa gen anyen de verite de yo. Yeah, an nou avanse. Pa gen anyen de verite de pawòl sa yo. An nou avanse, nou pa vle anyen kanpe nou. Sa nou fè la, yon kanal endepandans. Of course, anpil bagay ap eseye detwi travay la, ede, y ap eseye krache sou efò nou, Yeah, non, men nou dekouraje nou, men sa pa ka fèt. Nou pa ka E pèp ayisyen konprann sa. Yo konprann sa, yo bay yo repons ke yo merite, men nou di ke, yon fwa ankò, lè nou di KPK, nou di ke kanal p ap kanpe, nou poko fini, e ke nou pi lwen, si nou pa fini, ebyen kwè ke nenpòt lè masak ka ba nou yon bagay ki pral fè lènmi yo griyen dan sou nou, nou dwe kontinye avèk travay la. Yeah. Pa dekouraje, an nou avanse, an nou fini avèk kanal sa. Li prèske fini, men nou poko a 100%. Kanal sa, li p ap kanpe. Amen, se sa. Mèsi. Doktè Berthe, jodi an ou sou kanal la, bi an se kisa li ye? Pou ki rezon m la jodi a? Yes, yes. M la paske nou gentan achte kèk kamyon ranblè, nou vle achte plis kamyon ranblè. Nou vin pou nou pale avèk Pastè Moïse pou nou jwenn yon update sou jan bagay travay la ap pwogrese. Epi tou pou nou wè kanal la, nou la sèlman pou nou fè swivi, pou nou fè analiz, pou nou avanse. Apre KPK, tou sitou ap prale nan Malfeti. Vwala, se sa. Apre KPK, apre kanal sa, paske m ap di nou yon bagay, kanal sa, ou konnen kanal sa, i efikas paske i enspire anpil lòt kanal. Paske manman kanal. Manman kanal, manman libète, se la li ye. Li klè, se manman kanal yo, se li ki fè ke gen kanal k ap fèt toupatou nan peyi a, Tòbèk, Malfeti, Farinen. E mwen menm, mwen gen yon son ke m vle tande ankò, mwen lanse mesaj la ba moun Pòdepè yo, Pòdepè gen anpil moun aletranje. Yo toujou ap rele Pòdepè Fawès kòm yon zòn ki fè grangou. E nou di ke larivyè Twa Rivyè avèk dlo Sen Lwi di Nò a ka bay Pòdepè manje. Mwen vle wè ke dyaspora Pòdepè yo mete ansanm pou fè yon baraj sou rivyè sa yo pou yo kapab avanse. Si yo bezwen teknisyen, yo mèt wè avèk teknisyen KPK yo, pa gen pwoblèm mesye yo, pa gen pwoblèm pou yo deplase. Mwen ta renmen tou Grandans ki ta pran pil manje, larivyè de Mafran k ap gaspiye pou ke enèji sa yo kontinye ap fèt. Mwen fè anpil apèl a lòt depatman sa yo a pou nou wè ke yo jwenn enèji a pou ke yo menm tou, yo kòmanse kapte dlo, yo kòmanse fè kanal pou ke nou kapab itilize dlo pou nou gen jaden, pou nou gen manje nan tout peyi a. Doktè Bertrude, yon mesaj pou donatè yo. Wi, ann nou kontinye travay la, i poko fini. Nou fenk kòmanse avèk travay la. M ap di nou yon bagay, m di Kanal Wanament mèsi. Paske nou kòmanse yon revolisyon agrikilti. Lè nou fini la, nou gen pou nou ale Malfeti. Lè n ap ale Malfeti, kote Bebe? Men lòt bò, wi. I told him go fast. Lè nou ale Malfeti, nou gen pou nou pote yon sipò, nou achte kèk materyèl pou yo, men se gras a kanal sa, nou kapab angaje avèk Malfeti, nou kapab sipòte yo avèk travay la. Epi m ap ba w yon gwo shout out, paske m te al Malfeti dimanch. Epi lè m te ale Malfeti, yo montre m sa Pastè Moïse ba yo, yon pakèt concrete, bricks. Wi, yon blòk. Blòk, yon pakèt blòk. Yo di Pastè Moïse ban nou sa, epi gen lòt blòk k ap vini toujou. Sa vle di, premye kanal la, li enspire yon dezyèm kanal. Kounye a, lè nou ale nan dezyèm kanal, Bebe, kisa n ap pote jodi a? N ap pote yon malaksè avèk yon motè ki pou rale, yon ponp ki pou rale dlo a, se yon ponp 4 pous, avèk yon, m pa twò abitye avèk bèy sa yo, non, yon ti bèy ki pou dame. Dame, yon dame, yon konpaktè. Ya, yon dame. Konpaktè. E byen ke pou nou te resevwa bagay sa yo nan 8 è maten an, e moun ki pou te fè nou resevwa l la, ki t ap sòti yon ti jan lwen, sa vin ke nou te an reta, men lòt bagay yo deja nan machin sa. E menm m deja kwè ke lòt chofè a deja ap vin avèk malaksè a, ke pou n al remèt li nan sou kanal la. Dakò. Madam Bertrude, pou n fini, nou konnen nou nan moman lapli, kilè ke ranblè ap disponib pou mete sitou dèyè gabyon sa nou konnen ki trè sansib nan moman lapli a? Kilè ranblè ap disponib? An jeneral ke te gon pwoblèm pèl nan mòn nan, e gon lòt pèl ki dwe vini pou ke nou mete nan mòn nan pou ke nou kapab yon fwa ankò pran ranblè yo. Se sa ke nou ap planifye pou ke nou kapab fè. Donk sa vle di disi semèn k ap antre la n ap gentan kòmanse. Disi semèn sa menm. Disi semèn sa menm nou kwè ke n ap fè l. Dayè ke nou genyen twonson wout pou rive sou kote ke nou pral fè basen de retansyon dlo a. Nou panse ke antre jedi n ap kòmanse mete gredè ladan l. Pandan gredè ap netwaye l, n ap bezwen ranblè tou pou li, pou pèmèt ke kamyon yo kapab rive kote ke n ap fè basen de retansyon dlo a. Li pa gen kanpe, e menm dòmi n ap dòmi, sa travay la nou panse, paske fò nou abouti o non de Jezi. Avec Dieu, nous ferons des exploits. Amen. Gras a Dieu, mes amis. This is for you, Pas. Thank you so much. Come on. That's my flag. You represent Haiti. Pou Ayiti. Thank you, thank you. Pou Ayiti. That's my flag. Yeah. Mèsi tout moun. Felisitasyon a nou tout. Mèsi. Ou pa pral wè pon an? Yes. Ok. Mèsi. Moun ki fè wout sa, èske machin ka pase nan, pa ka rive non? Apre jaden nan. Yo ka pase. Yo ka pase. Sou moto, nou kontinye pou donasyon, kote ke yo bezwen plizyè kamyon ranblè, epi pou nou ti pou kapab. Jan ke nou konnen l deja, Madam Bertrude Albert jodi an vin vizite kanal lan yon lòt fwa ankò pou ke li bay sipò l, pou ke li bay ranblè e li bay wòch pou yo kapab kontinye gabyon ki sou kanal Rivyè Masak la. And then where's the pump? The pump, we're gonna have to go by You remember the bridge that kote m t al avè w la, ou bliye? Kontinye sipòte travay. Ou bliye? Nou pi preokipe la, se de 10 000. Oh, padon, padon, frè m la. Deja, pa bliye like, pataje, kòmante, se sèl fason ke nou menm n ap kapab sipòte nou, w ap kapab ede nou rive pi lwen, se pataje, like, kòmante, epi abòne, se pi meyè fason ke ou menm ou kapab sipòte nou. Non, traktè pou dlo. Pou dlo ye. Se la, se la sipoze mete nèg yo deja. Se la, Non, non, on anti-choc y ap mete ladan l, paske nèg yo fè li t ap boule. Si w pa mete ti anti-choc la, se te anti-choc la pou monte sou li. Pa bliye pataje, like, kòmante. Jodi a, Madam Bertride Albert vin vizite kanal Rezistans lan, kanal Rivyè Masak la, pou ke li menm li kapab bay wòch ak ranblè pou yo kapab finalize rès gabyon sa ke nou menm n ap gade an. Madam Bertride ki la, ki poko deplase. Ok, se pataje, like, kòmante, kontinye sipòte nou pou nou kontinye viv tout sa k ap pase apwopo de kanal Rivyè Masak la. Madam Doktè Bertride Albert, e se yon manman pou kanal la, paske li toujou vin vizite pou l konnen kisa k manke, kisa k pa manke, pou l konnen kòman ke li kapab bay tout rès detay yo. E sonje, e kanal Rivyè Masak la, li menm li poko fini, fòk yo bay e kontinite gabyon an, finalizasyon pa l, fòk ke li fini pou tout rès bagay yo kapab kontinye sou kanal Rivyè Masak la. Rete konekte ansanm avèk nou, kontinye pataje, like, kòmante, e se sèl fason ke ou menm w ap kapab sipòte nou. Toujou rete konekte ansanm avèk nou, toujou kontinye like, toujou kontinye kòmante, se sèl fason ke ou menm w ap toujou kapab sipòte nou. Ok, touswit, yo pral deplase pou ke y al fè kèk lòt pakou, paske pakou yo anpil. Ok, nou ka remake l ap monte, ok. Se manman kanal, ke manman kanal la, pa gen manti nan sa. Deja, kontinye rete konekte ansanm avèk nou. N ap rejwenn yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo. Kontinye pataje, kontinye like, kontinye kòmante, e se pi meyè fason pou w ap toujou kapab rete konekte ansanm avèk nou. Kontinye rete konekte ansanm avèk nou yon lòt fwa ankò.